Hello guys, hello guys, sa k ap fèt? Give Entrepreneur. Mwen vin anonse nou yon bagay la. Aktyèlman la mwen nan vin gade yon machin la. E si w ta bezwen yon machin pou finanse, ou kapab antre an kontak avèk mwen. Dakò? E gade non. Jodi a m pran yon nouvèl la ki vrèman tris. Yè swa, yon Ayisyèn ke kowonaviris touye. Oh my God. Yon Ayisyèn kowonaviris touye nan Bento Gonçalves. Se yon moun ke m rekonèt, youn nan bagay ki fè m pi tris paske m rekonèt li e mwen rekonèt tout fanmi l depi byen lontan. Sa vrèman tris, sa vrèman, vrèman dwòl epi mwen, yo man! Bagay la vrèman dwòl. E ke non li se Djena Lubin. Men li gon lòt non ki se Jacqueline, anpil moun ka konnen. Jacqueline. Li t ap travay Nicolini, li rete Bento Gonçalves. Lè m te lòt bò a, m te konnen l te rete sou San Roque. M pa konnen èske l te toujou rete lòt bò a. Yo di m ke li te, kòman l fè rive mouri? Se paske li te sòti, pandan l sòti gen yon ti lapli ki te bare l. Men sanble ke li se yon moun ki fè opresyon, maladi souf kout la, epi lapli mouye l, li soti nan lapli a, l vin moute yon taksi, taksi a gen rechofaj. E anpil moun konn sa m ap di a, yo pou rechofe pou fredi a, nan moman fredi a. Imajine w li soti nan fredi a, l mouye nan lapli, l al chofe. Lè l desann taksi a ankò, l retounen mouye ankò. Epi, maladi souf kout la gen l ap bat li. Epi, lè yo leve l, yo ale avè l lopital, kisa doktè di? Paske nan ka sa, kèlkeswa sa w genyen ki anòmal, y ap di se kowonaviris. But, m pa ka di si se kowona, si se pa kowona, èske se maladi souf kout la ki touye l, men kanmenm, li mouri lopital kòm etan moun ki fè kowonaviris. Se vrèman tris, yon jèn dam, vrèman tris, ki te gen anpil rèv, menm jan avè w k ap gade videyo sa, menm jan avè m k ap pale la, men jodi a ki devanse m. Sa fè nou panse avèk yon lòt bagay tou. Ou menm ki poko bay Bondye lavi w, li enpòtan, li enpòtan. Pa okipe okenn moun k ap di w Bondye a pa egziste. Li egziste. Ok, yon èt siprèm, mesye, yon nati, gade, yon valè bèl machin, yon valè moun ki gen entèlijans fè. Gade, gade, gade syèl la. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di pa ka pa gen yon men envizib dèyè bagay sa yo, genyen l. But, se vrèman tris, Dieuna, w ale, m ap di, m ap pataje tout senpati avèk fanmi sa, zanmi m moun sa yo ye. E mwen gen youn nan bagay ki pi tris, se ke madanm sa, m konnen jodi a la pa gen kòd k ap mare l paske li te pèdi yon pitit gason nan kèlke mwa pase yo, kèlke ane pase yo la pa gen anpil tan. Youn nan dènye pitit gason l, li te pèdi l. Epi pou jodi a la, l pa pran nouvèl. Youn nan pitit fi l ki renmen l anpil, ki apèn moute yon de chanm kay ba manman l la, m pa kwè kay la te ko byen byen fini menm, men l te gentan rive nan yon pwen. Bon, se sa lavi kanmenm. Li mouri yè swa nan kowonaviris lopital Bento Gonçalves. E pou moun ki Bento, petèt yo konn sa m ap di a la byen. Dam sa, se yon dam jòn. Li te fè yon pil tan Sendomeng, apre li vini la. Bon, anfèt, se sa lavi a ofri. Pa gen lechwa, nou abitye avèk sa, n ap pran l konsa. Nou pa gen lechwa. Djena Lubin, pitit Kansky, alyas Ivan, e avèk Djesel Lubin, frè Nod, frè Blan, yon bann moun tou sa. Li gen yon frè l lòt bò a Bento Gonzalves, si se pa li. M ap di senpati avèk fanmi sa, m pataje pèn nan ansanm avèk nou. Ke Bondye ba yo fòs. Si ou menm tou w ap viv isit Apokalana la, m ap mande w fè anpil pridan. Anpil pridan poukisa? Paske Apokalana la aktyèlman la, kowonaviris la vrèman ap manje moun. L ap manje moun anpil. Fè pridan paske se pa yon bagay ki fasil. Djena Lubin ale, li devanse nou. Ou menm ki rete k ap viv toujou, bon kouraj. Pridan, mete mas, lave men w, mete alkòl. Mwen menm k ap pale la, men mas mwen, pandan m ap fè videyo a la, m retire l. Kote m ye a, wè pa gen moun, se sa k fè m ka retire l, men fò w trè pridan. Epi lòt bagay m ap di w, se ke priye Bondye. Priye Bondye, pa gen lechwa. Ok, senpati avèk fanmi sa, Djena Lubin tonbe pa kowonaviris nan Brezil. Se vrèman tris. Ou menm ki panko petèt enfekte, m ap mande w pran anpil prekosyon. Bon kouraj, guys. I love you. Se sa m te pote pou nou. Enfòmasyon sa ki vrèman tris. M konnen anpil moun la kapab tris, men m ap di w bon kouraj. Djena Lubin, yon jèn fi, tonbe pa kowonaviris nan lakou Brezil. Sa fè tris, se vre, men li te gen rèv menm jan avè w, menm jan avè m, menm jan ak moun sa yo la, k ap travay la, menm jan avèk tout moun sa yo. Men sof ke jou pa l la pase, men. Se vrèman tris. Bon kouraj guys, kenbe fèm, I love you guys. N ap kontinye, n ap batay men.